Men m vle nou konnen, mesye dam, zam avèk minisyon yo, yo sòti nan men Ayisyen parèy nou, yo sòti nan dyaspora. Pa ni dominiken, ni fransè, ni kanadyen, ni ameriken ki voye zam avèk minisyon ann Ayiti. Zam avèk minisyon ki ann Ayiti, se konpatriyòt nou ki aletranje. Lè yo fè konntenè, lè yo fè bwat, epi yo voye bay moun ann Ayiti pou yo vann. Menm jan an tou, lè yon ki se dezyèm chèf gang 400 Mawozo te nan prizon nan penitansye nasyonal, gen fanm nan dyaspora ki aranje avèk ajan dap ki al kouche avèk yo. Nan dyaspora k ap soufri, ki pa ka tounen ann Ayiti. Men gen ekip k ap soufri e se yo menm tou ki nan konivans avèk Viv Ansanm. E gen anpil ladan yo tou nou kapab wè sou rezo sosyo y ap fè pledwaye pou Viv Ansanm. Yo fè l sou teritwa kanadyen, yo fè l sou teritwa ameriken, yo fè l tou ann Ewòp. E anpil moun ap eseye fè Lèzetazini avèk la Repiblik Dominikèn yo konplis paske zam sòti Etazini vin ann Ayiti oubyen zam sòti Repiblik Dominikèn vin ann Ayiti. Mwen vle nou konnen, lè yon bato oubyen yon kontenè an tranzit pou an Repiblik Dominikèn, ladwàn dominikèn pa otorize al fouye kontenè sa a. De mèm tou, yon peyi tankou Kiraso, sou zòn santral, pou kontenè tranzite pou ale patikilyèman nan Karayib la, men yo pa gen dwa fouye zam sa yo, fouye kontenè yo. Kounye la, nou pa kapab ap lage responsablite zam avèk minisyon sou do Ameriken avèk Dominiken, alòske lè tout moun konnen Ozetazini achte yon zam avèk minisyon se yon bagay ki fasil. Pa kont, otorite ayisyèn yo te gen dwa mande otorite dominikèn yo ede Ayiti nan zam ki an Repiblik Dominikèn menm, ki lame oubyen polisye oubyen lòt moun ap vann. Men se pa dominiken ki pou kontwole tèritwa nou, ki pou kontwole, ni ameriken ki pou kontwole pò nou avèk fwontyè nou. Fòk mwen di tou, anpil nan nou nan popilasyon an pral mouri. Paske pral gen domaj kolateral. Pral gon fòs ki vin anndan peyi a, e fòs sa fonksyone avèk tout otonomi li, y ap mennen operasyon yo jan yo vle, e yo p ap fè l, yo pa gen pou fè l avèk otorite nou. Sou rezolisyon ki la, yo di pou siprime gang yo, e se yon bagay diplomatik, se yon fòs k ap la pou touye bandi. Se yon fòs k ap vini pou touye bandi. Men, fòk mwen di tou, anpil nan nou nan popilasyon an pral mouri. Paske pral gen domaj kolateral. E se sa pou nou goumen, nou menm kòm jounalis, pou nou travay sou sa. E òganizasyon dwa moun yo pou evite domaj kolateral, men pou vize bandi yo, si yo pa rann tèt yo kont, pou touye yo, si yo fè tò. E m ap kontan ke yo arete yo, men si yo pa ka arete yo, m ap kontan ke yo tiye yo. Paske Viv Ansanm avèk alye yo, yo met peyi a atè plat. E bon, mwen espere avan lontan, pral gen yon peyi k ap idantifye peyi k ap pran lidèchip pou sa. E konsa, ou ka kòmanse jwenn de sòlda nan peyi sa k ap vini pou teworis yo. Men sa w wont wi, mesye dam. Pou Ayisyen.